Audio Jungle. Kote w pral la sè m? Ah, pitit m pa ka pa pase di w sa k rive m. Ou pa t ap wè m la, ou pa t ap wè m la. Se Dias m ap tann pou m al fè yon foto la, ou konnen li plen kliyan. M fè yon ti chita ap tann li la. Talè depi m pa wè l la, m ap kouche m dòmi. M konnen talè l pral vin la. Byen bèl ou al fè ti foto a. Men m pase sou sijè a. Wi, sa w gen la a solèy cho sa m wè w pase la, mwen menm m pa ka konprann ki mirak a solèy cho sa w t ap di m ou p ap vini. M pa konn ki pawòl, mwen menm ou konnen ki pawòl, tout pawòl mwen vole. Sa w gen? M oblije vòltije vin la vin mande w konsèy, vin mande w bout pawòl pou m bay. Sa w gen pitit? Ti mennaj mwen an ou konnen l anvan n te pati a. Ou konnen ti renmen bagay sa yo. Nou te nan ti, ou konnen l ap pati, nou te. Nou te just fè yon ti bagay? Wi, fè yon ti eseye pitit. Devine sa k rive. Ti gason an. Li pote yon vwati pou ou. Ah, ki li? L achte yon mezon pou ou. Sa w di la? Ou ansent? Ki bò? M ta ansent. M pa, oh oh. Ebyen sa w genyen finalman, sa w genyen? Bon, m eksplike w. Se rete m rete lakay la, m wè ti gason an ateri sou mwen lòt bò a. Tèt chaje. Se rete m rete. Sa w fè? Ah! Kounye a la, nou kòmanse pale bagay sa yo. Ou kontan, ou kontan. M kontan. Ou gen dyaspora, ou gen lajan la. Ki dyaspora sa pitit? Ah! M kontan bagay men m bliye. M pa konn si misye ap vini, m ta pran ti fèy maskreti. Pou bay bòbòt la? Pou m ta fè chat la di. Kounye a l vin jwenn chat la. Mezanmi pitit. N ap ede fè ti vole agoch vole adwat. M pale w, m toujou pale w. M di w pa konn ki lè mesye sa ap vini, ou pa konnen ki lè l ap ateri sou ou, men kounye a la, men l vini, li pa menm jwenn ou sere. Kounye a se sa l di m, li di m kòman fè chat la. Sa w di l? Ebyen just di l, just di nèg la ke ou lave chat la maten, ou lave l aprèmidi, ou lave l solèy kouche, li pran twòp dlo, l vin mou. Dlo k fè l sa, l pa konnen depi l pran twòp dlo, depi yon bagay pran twòp dlo l vin mou. Ou serye la? Dlo k fè sa. Pa gen istwa.